nou ap selebre notre victoire en la mort et la résurrection de notre Sauveur et Seigneur Jésus-Christ. Se yon plezi maten an pou nou raple à chacun de nous que notre Sauveur Jésus, il n'est pas mort, il est bien vivant. E se te yon jou tankou jodi a, e Sovè nou an, e li te konnen e se gran viktwa, li te pote se gran viktwa sou lamò, e li te resisite menm jan la parole de Dieu te deja anonse l nan pwofesi yo, ke Sovè a ta gen pou li mouri, e nan twazyèm jou an, li ta va resisite, e avèk yon misyon byen detèmine, pou ke li te pase 3 jou au sein de la terre, e pou notre victoire, pou notre victoire sur la mort, pour notre victoire sur le péché, pour notre victoire, e pou peye le prix ke nou te dwe peye, e nan plas sa ke li peye pou nou. E c'est la raison pour laquelle e Jésus-Christ, nou pa ka sispann adore l, paske li peye pou nou yon pri ke nou te dwe peye. E pa t gen lòt ki ta ka peye pri sa a, pa t gen lòt ki ta kapab, e pa t gen lòt san ki te efikas, pa t genyen lòt sakrifis ki te pli efikas ke le sacrifice de la croix et que la mort et la résurrection de notre Sauveur et Seigneur Jésus-Christ. C'est pourquoi, et lorsque Marie et les autres femmes fidèles, e nan dimanch, 3 jou aprè la résurrection de notre Sauveur, aprè la mort de notre Sauveur et Seigneur Jésus-Christ, yo te rann yo nan tonbo a, kote yo te mache avèk awomat pou yo t al anbome le corps de notre Sauveur et Seigneur Jésus-Christ, ke yo estime ki te fèt de manière très rapide, paske la fason ke l te mouri, fason ke yo te antere li. Men le twazyèm jou, lorsque Marie et les autres femmes fidèles te akonpaye li pou t ale nan tonbo a, e touswit yo te tande yon vwa, un ange te parèt avèk yo. E lanj sa te parèt devan yo, li te mande yo, Pourquoi cherchez-vous parmi les morts et celui qui est vivant? Pourquoi cherchez-vous parmi les morts celui qui est vivant? E li te fè deklarasyon sa avèk medam yo, li te di, Il n'est point ici, mais il est ressuscité. Souvenez-vous de quelle manière il vous a parlé lorsqu'il était encore en Galilée et qu'il disait, Il faut que le Fils de l'homme soit livré entre les mains des pécheurs, qu'il soit crucifié et qu'il ressuscite le troisième jour. Donc, voyez-vous le lieu où il était couché? Il est vide. Donc, c'est des signes très ponctuels, très vivants ke nou genyen, ki montre nou ke Jésus-Christ, notre Sauveur et Seigneur, li pa nan tonbo a ankò. Et c'est notre victoire. C'est notre victoire. La mort et la résurrection de Jésus-Christ, c'est notre victoire. La mort et la résurrection de notre Sauveur et Seigneur Jésus-Christ, c'est notre garantie. E nou p ap sèvi yon Bondye ki mouri, ki pa resisite, ki ankò dans le sein de la terre. Men n ap sèvi yon Dye ki byen e bèl vivan. Li te mouri, li resisite menm jan sa te deja anonse. E mentnan, li merite glwa, li merite aksyon de gras, li merite remèsiman e nan bouch nou e pandan tout dire lavi nou. Se pou rezon sa, menm lè nou an karantèn, asanble a pa kapab reyini o konplè, men nou reyini an selil pou ke nou triyonfe notre victoire, notre victoire par la résurrection de notre Sauveur et Seigneur Jésus-Christ. Kote ou ye a zanmi, frè m ak sè m yo, e pitit legliz EBCH yo, e zanmi ki abitye swiv avèk nou live sa, n ap mande w dispoze kè w pandan ke nou pral kòmanse avèk sèvis espesyal sa maten an, e pou nou bay Bondye glwa, pou nou rann aksyon de gras a non li menm sèl ki sen pou byenfè li, pou lamò de Jezi Kris, pou se pri ke l te peye nan plas nou e pou viktwa ke l ba nou. Jodi a, Bondye nou an vivan. Alelouya. Nou p ap sèvi yon Bondye ki mò. E se sa k fè nou gen lavi. Se sa k fè n ap viv, se sa k fè nou gen pwisans, otorite sou Satan ledyab. Se paske Bondye n ap sèvi a, se yon Bondye ki fidèl, li vivan. E nou pral kòmanse avèk sèvis nou maten an, pandan ke nou pral chante la parole de Dieu ke nou jwenn, se nan nimewo 68 fransè, Chant d'espérance, e nou pral kòmanse. Bondye beni nou. Nou pral kòmanse sèvis nou maten an nan 68 fransè, Chant d'espérance. À toi la gloire, ô ressuscité. M ap di ou fèmen zye w, koube fwon w, pran pozisyon kote w ye a paske nou pral priye. Nou pral remèt bèl moman sa a nan men Seyè a paske nou retounen yon selil ankò menm jan legliz la te kòmanse premyèman. M di w dispoze kè w, dispoze lespri w. Céleste Père, en Jésus-Christ, nou pwoche devan twòn ou. Nou pwoche devan w maten an pou nou remèsye w, pou nou beni non w, pou nou loure non w pou si gran gras sa, gras sa ke w te voye pou nou menm, pain descendu du ciel la. Ebyen, nou di w mèsi wi Seyè pou yon sèl pitit ou Jezi ke w te ba nou a la kwa pou remisyon, pou padon peche nou yo. Pou te kapab libere mond sa. Jodi a nou pap kriye ankò paske li nan syèl la. Li adwat ou, li gen pou l vini. Wi, n ap tann li, li gen pou l vini. Men n ap di w mèsi, n ap loure non w, n ap kontinye glorifye non w, n ap kontinye ba w louwanj pou sakrifis sa, sakrifis vivan sa. Mèsi pou san sa. Mèsi Seyè, san sa ki ba nou libète maten an. San sa ki fè nou kapab chante, nou pa pè ankò. Nou kapab louwe san krent Seyè Dye, malgre nou konnen epidemi an ap ravaje. Men nou la Seyè Dye n ap loure w. Nou la Seyè Dye an selil. Legliz EBCH la, yo toupatou, yo nan tout kay, yo nan tout kwen Seyè Dye pou yo beni non w. Nou remèt moman sa avè w Seyè Dye. Pran plas kote de zou twa reyini. Ou di w ap la depi se nan non w, depi se pou ba w glwa, depi se pou loure w Seyè. Se lapriyè ke nou fè w, tanpri. Nou priye w nan non Pitit ou Jezi ki vi e ki reny au siècle des siècles. Amen. Gloire à l'agneau. Bondye beni nou. Amen. Bondye beni nou. Amen. Kote ou ye an, e dispoze kè ou pou nou ale kontinye chante avèk nou nan 82. Non, olye de 82, se 220, Sûr de la victoire. Maten an, nou santi nou kontan lefèt ke n ap selebre. Nou p ap chante yon Dye ki mò, ki pa resisite, men nou ap selebre viktwa de Jezi. 220. Sûr de la victoire, soldats du Seigneur, marchez, chantez gloire. Sûr de la victoire, soldats du Seigneur, marchez, chantez gloire, tu seras vainqueur. Le grand capitaine qui va. n ap fè plas avèk Sè Edner pour la lecture de la parole de Dieu. N ap mande pou tout moun nan minit sa ki branche pou kapab pran Bib yo e pou nou kapab li ansanm nan Matye 28. N ap li tout pasaj lan, tout chapit yo. Nou pral li pou ou nan Matye 28. Après le sabbat, à l'aube du premier jour de la semaine, Marie de Magdala et l'autre Marie allèrent voir le sépulcre. Et voici, il y eut un grand tremblement de terre, car un ange du Seigneur descendu du ciel vint rouler la pierre et s'assit dessus. Son aspect était comme l'éclair, et son vêtement blanc comme la neige. Les grands tremblements de terre, peu de vint comme mort. Mais l'ange prit la parole et dit aux femmes, Pour vous, ne craignez pas, car je sais que vous cherchez Jésus a été crucifié, qui a été crucifié, pardon. Il n'est point ici. Il est ressuscité, comme il avait dit. Venez, voyez le lieu où il était couché, et allez promptement dire à ses disciples qu'il était ressuscité des morts. Et voici, il vous précède en Galilée. C'est là que vous le verrez. Voici, je vous l'ai dit. Elles s'éloignent promptement du sépulcre avec crainte et avec une grande joie, et elles coururent porter la nouvelle aux disciples. Et voici, Jésus vint à leur rencontre et dit, Je vous salue. Elles s'approchèrent pour saisir ses pieds et elles se prosternèrent devant lui. Alors Jésus lui dit, Ne craignez pas, allez dire à mes frères de se rendre en Galilée, c'est là qu'ils me verront. Pendant qu'elles étaient en chemin, quelques hommes de la garde entrèrent dans la ville et annoncèrent aux principaux sacrificateurs tout ce qui a été arrivé. Ceux-ci, après s'être assemblés avec les anciens et avoir tenu conseil, donnèrent aux soldats une forte somme d'argent, en disant, Dites, ses disciples sont venus de nuit le dérober, pendant que nous dormions. Et si le gouverneur l'apprend, nous l'appaiserons et nous vous tirerons de peine. Les soldats prirent l'argent et suivirent les instructions qui leur furent données et ce bruit s'est répandu parmi les Juifs jusqu'à ce jour. Les 11 disciples allaient en Galilée sur la montagne que Jésus leur avait désignée. Quand ils le virent, ils se prosternent devant lui, mais quelques-uns eurent des doutes. Jésus s'étant approché, leur parla ainsi. Tout pouvoir m'a été donné dans le ciel et sur la terre. Allez, faites de toutes les nations des disciples, les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, et enseignez-leur à à observer tout ce que je vous ai prescrit. Et voici, je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Parole du Seigneur. Bondye beni nou. N ap pase avèk Pastè Anel. Byen, mèsi. Avan nou antre dan lapriyè, e nou prale adore Leseyè nan kantik sa yo nou jwenn. E m adore Bondye. M adore Bondye. Dye merite adorasyon, li merite aksyon de gras, li merite lwanj nan bouch nou. E pou se gran sakrifis, pa gen anyen ke nou ta ka bay bay Bondye kòm rekonpans. Pa gen anyen ki ta ka valorize le sang de Jésus, le sacrifice de la croix. E se sèlman adorasyon e louranj ke nou ka ofri avèk Dye. Se pou rezon sa a, n ap envite w, e frè m ak sè mwen yo, e zanmi k ap swiv avèk nou live sa a, adore avèk nou nan pawòl kantik sa yo. M adore Bondye, m adore Bondye. Tout anj nan syèl yo chante non li. Tout anj, tout serafen yo chante non li, paske c'est le nom qui porte la victoire, c'est le nom qui donne la victoire, et c'est le nom qui donne la guérison, c'est le nom qui donne le pouvoir. Envite w chante avèk nou e avan e les suites nécessaires. Dispoze kè nou pandan nou pral pase yon ti tan nan ladorasyon. nou di amèn. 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 Nou va pase a pastè Anel. Byen, lapè Bondye avèk ou ankò yon fwa. Nou remèsye Leseyè pou se bon moman ke nou gen aksè pase nan prezans li deja atravè adorasyon e la louwanj. N ap envite ou kapab ouvri Bib ou ansanm avèk nou, se toujou nan menm pasaj ke nou sot jwenn lekti de la parole de Dieu. E se Matthieu chapitre 28. Matthieu chapitre 28. E nou ap envite w kapab ouvri Bib ou ansanm avèk nou nan pasaj sa a. Nou te sot fè lekti sa ansanm avèk la sè Idner. E kote nou t ap ansanm e li la parole de Dieu sou sa ki gen rapò avèk la résurrection de notre Sauveur et Seigneur Jésus-Christ. E nou vle ankò yon fwa konfime sa pou chacun de nou ki ap swiv avèk nou, swa ke ou se manm legliz EBCH, swa ke ou se yon zanmi, yon frè dans la foi ki abitye swiv live sa, nou vle konfime pou ou ankò ke Jésus-Christ est vivant. Amen. Amen. Jésus-Christ est vivant. Si Jésus-Christ te mouri, li pa t resisite, Predikasyon mwen menm avèk ou, tout kòm di apot Pòl, li t ap ven. Sa vle di l t ap san fondman, li t ap san pwisans, paske nou t ap pale ou adore ou chante laglwa de nonm ki mò men ki pa resisite. Men gras swa randi a Dye, n ap sèvi yon Bondye ki vivan. E n ap sèvi yon Sovè ki libreman te aksepte bay tèt li kòm sakrifis a la kwa pou peye un prix que nous ne devons pas payer. E la parole de Dieu li konfime non sèlman an ekriti, men li bay des preuves tangibles ki jistifye ke Jezi Kris li pa nan tonbo a ankò. E si prèv sa yo, yo pa t reyèl, jodi a mwen menm avèk ou nou pa t ap gen aksè pou nou preche la parole de Dieu. Nou pa t ap gen aksè pou nou preche levanjil paske dyab la ke yo rele prince de ce monde lan, li menm k ap domine le monde avèk le pouvwa, la puissance, ebyen nou lè kretyen evanjelik nou pa t ap ka pale de Bondye. Men malgre il est le prince de ce monde, il a assez de puissance, mais notre Seigneur est tout puissant. Il est tout puissant paske li sòti deja viktoriye, li sòti deja triyonfan, e le fèt ke nou ap mache avèk Jezi Kris, nou osi, nou sòm viktoriye e nou ap toujou triyonfe devan la puissance de l'ennemi. Après le sabbat, à l'aube du premier jour de la semaine, la parole de Dieu li di Marie de Magdala et l'autre Marie allèrent voir le sépulcre. Et voici, il y eut un grand tremblement de terre. Et pendant que Marie de Magdala Et l'autre Marie, accompagnée de certaines autres femmes fidèles, yo te ale e nan sepilk la kote yo te e anseveli, kote yo te depoze le corps de notre Sauveur Jésus-Christ, nan objektif pou ke yo temwen e yo wè sa k t ap rive. Ebyen, pandan ke mesyedam yo pral rive, la parole de Dieu dit, te pase yon gran tranbleman de tè, e tousuit apre sa k ta pral rive? Yon anj di Seyè, un ange du Seigneur, ta pral kominike avèk mesyedam yo. Pandan lanj lan desann, li sòti nan syèl, imedyatman, li vini, li woule wòch la pandan tranbleman de tè la. E pandan l woule wòch la, e li mete an viktwa le corps de notre Sauveur Seigneur Jésus-Christ. E pandan mesyedam yo ta pral rive, yo remake lanj sa a ki chita, e lanj sa gen aspè, dans le verset 3, son aspect était comme l'éclair et son vêtement blanc comme la neige. E lè gad ki te genyen misyon pou yo te veye le corps de Jésus-Christ, paske la parole de Dieu te deja anonse, cette prophétie te deja anonse ke Jésus-Christ gen pou l mouri e l gen pou l resisite le troisième jour. Se te yon pwofesi byen lontan anonse. E mesye yo nan objektif pou yo kontrent a cette a l'application de cette prophétie, kisa mesye yo fè? Mesye yo mete des gardes ki t ap siveye le corps de Jésus-Christ. Ebyen tranbleman de tè a pase, anj lan desann, li woule wòch la. Pandan lanj lan desann, li woule wòch la. E se konsa l pran lapawòl. E pou l pale avèk medam yo ki t ap rive pou l di, Mesdames, ne craignez pas. Ne craignez pas. Pa efreye nou. Nou pa bezwen sezi. Pourquoi vous cherchez parmi les morts Jésus-Christ qui est bien et bel vivant? Pourquoi chercher parmi les morts Jésus-Christ qui est bien et bel vivant? Et dans le verset 6, il dit, il n'est point ici. Il est ressuscité comme il avait dit. Venez, voyez le lieu où il était couché. Et allez promptement dire à ses disciples qu'il est ressuscité des morts. Et voici, il vous précède en Galilée, c'est là que vous le verrez. Voici, je vous le dis. Maintenant, mes frères et sœurs, l'ange du Seigneur qui roulait la pierre qui était et à l'entrée de la porte de la tombe, di gad yo ki te la, sekirite yo ki te la byen ame, mesye yo pa t gen pwisans pou yo te reziste a cette victoire. E mesye yo pa t gen pouvwa pou yo te kapab wè evènman sa a ki t ap pwodui a. Paske yo pa t nan lye. E se konsa, lòske medam yo, Mari de Magdala e l'autre Marie, yo apwoche nan objektif pou yo vin anbome le corps de Jésus, ebyen, yo pral jwenn wòch la woule, l'ange du Seigneur descend avec yon fò tranbleman de tè. Les gardes qui étaient là étaient impuissants. Yo pa t kapab e kontwole evènman sa a. Ebyen, li bay viktwa. E Jésus-Christ ressuscité, il n'est plus au tombeau. Il n'est plus au tombeau, il est vivant au siècle des siècles. E se gras avèk viktwa Jésus-Christ sur la mort. Se gras avèk viktwa de notre Sauveur Seigneur Jésus-Christ ki fè jodi a nous avons la possibilité, nous avons la victoire, nous avons la puissance, nous avons l'autorité sur le diable. E Satan le diable pa ka atenn nou, Satan le diable pa ka kanpe devan moun k ap mache fidèl avèk Bondye. Paske Jezi li desann nan pwofondè de la mò, li desann e li sezi les clés de la mort e l kriye le dimanche le troisième jour après. Ke Jezi Kris, aprè sa mò, li leve byen e bèl vivan e l batay avèk Satan ledyab, li batay avèk lamò, li sezi lè kle de lamò, e lè l leve, l leve triyonfan pou l di, O mò, où est ta victoire? O mò, où est ton aiguillon? Alelouya! Se sa k fè jodi a, nou lè kretyen nou pa gen pou n pè. Paske apot Pòl di, pou nou ki sòm sove, lamò fizik nè pa pou nou yon echèk, lamò pou nou se yon gen, paske se laviktwa ke Jezi Kris nous a donné e sur la mort. E lanj di Seyè, li òdone Mari de Magdala e lotre Mari pou yo anonse nouvèl la avèk disip yo. E l di, Ale rapid, di disip yo ke Jezi Kris, li pa nan tonbo ankò. E yo mèt ale dirèkteman an Galile, se la li pral rankontre yo. E Jezi Kris pral rankontre avèk disip yo yon dezyèm fwa. Li pral rankontre pou ke l fè disip yo wè ke li byen e bèl vivan. Voici Jésus vint à leur rencontre, dans le verset 9, et dit, Je vous salue. Elles s'approchèrent pour saisir ses pieds et elles l'adoraient. Alléluia. Alors Jésus leur dit, Ne craignez pas, allez dire à mes frères de se rendre à Galilée, c'est là qu'ils me verront. Et pendant qu'elles étaient en chemin, quelques hommes de la garde entrèrent dans la ville et annoncèrent aux principaux sacrificateurs tout ce qui était arrivé. E la mesye yo pral pral monte yon montaj. Film sa a pap ka jwe. Alelouya. La victoire de Jésus Christ pap bay pèmisyon pou montay sa a, pou film sa a jwe. Mesye yo, les sacrificateurs, les principaux sacrificateurs, yo gentan monte yon montay, yo di mesye gad yo, men sa nap fè, nap ba nou fòt lajan, nou pral di se pandan nou tap dòmi, mesye yo vini, yo kraze, yo leve le kò, gade, montay sa pap ka fèt. E si montay sa te posib, jodi a viktwa nou te an ven. Gras swa randi a Dye, Jezi Kris Li resisite pami lè mò. Pandan ke montay la fèt, pandan ke konplo a ap monte, konplo a ap monte sou pou y al fon montay, pou yo bay disip yo yon fòt lajan, e disip yo, e sakrifikatè yo ap bay e sòlda yon fòt sòm dajan. Pou ke yo kapab al di yon bagay pou yo kontrekare la victoire de Jésus-Christ. En disant, dites à ses disciples, sont venus de nuit le dérober pendant que nous dormions. Men montay la, al di Fè mesaj la pase. Di pandan ke n ap dòmi, disip yo te vini, yo leve kò l. Yo dewobe l. Non, se pa t konsa pwofesi a te anonse. Alelouya. Se pa t konsa pwofesi a te anonse. E si le gouvènè l'apprend, hein, si le gouverneur l'apprend, nous la paraîtrons et nous vous tirerons de peine. Les soldats prirent de l'argent et suivirent les instructions qui leur furent données. Et ce bruit s'est répandu parmi les Juifs jusqu'à ce jour. Alléluia. Et les 11 disciples, mes frères et sœurs, pral rankontre avèk Jezi, konplo a pa ka pase, e Jezi Kris resisite, li ba nou viktwa sur la mort, li peye le prix à ma place, il y a plus de condamnation, il y a plus de condamnation, plus de condamnation pour ceux qui croient en Jésus-Christ. Parce que Jésus-Christ nous a donné la liberté. Jésus-Christ nous a donné la liberté sur la mort. Jésus-Christ nous a donné la liberté sur la mort e li peye pri a nan plas nou. E 12 disip yo pral rankontre avèk Jezi Kris an Galile. Jezi Kris pral rankontre yo. Quand ils le virent, dans le verset 17, yo adore Jezi Kris. Men gen kèlke pami yo ki pa t kwè. Ki pa t kwè. E Jezi Kris s'étant approché, leur parla ainsi. Tout pouvwa, alelouya, Tout pouvoir m'a été donné dans les cieux et sur la terre. Menm lè jodi a nou wè se Satan k ap dirije mond lan, men tout pouvoir a été donné avec notre Sauveur et Seigneur Jésus-Christ. Alelouya! Anyen p ap pase nan mond sa an deyò du pouvoir de Jésus-Christ. Anyen p ap pase an deyò du pouvoir de la Trinité. Paske il est victorieux. Il dit, tout pouvoir m'a été donné dans les cieux et sur la terre. E li rekòmande avèk disip yo, yonn nan bagay ke nou genyen kòm obligasyon mentenan, nou dwe ale partou. C'est la grande mission de l'église. Ale partou, preche la bonne nouvelle, di avèk moun ki pa kwè yo, ke Jezi Kris li resisite, li byen vivan, anseye yo, batize yo, kenbe yo dan lansèyman, e di yo Jezi Kris sa a, menm jan l ale a, li gen pou l retounen konsa. Jodi a, mes frères et sœurs, notre victoire, notre victoire, notre victoire, c'est dans la résurrection de notre Sauveur et Seigneur Jésus-Christ. E Jezi Kris l ap retounen vin chèche nou. E byennere moun ki rekonèt ke san sa a te vèse pou li. Byennere moun ki rekonèt ke Jezi Kris te mouri pou li, li resisite pou li, li ba l viktwa sou lamò, li ba l viktwa sou Satan ledyab, li ba l viktwa sou tantasyon. Byennere moun k ap tann le retour de Jésus Christ. Byennere moun k ap tann le son de la trompette. Ke twonpèt la sone de manyè jeneral pou legliz lan leve. Ke se pa lamò ke nou pase, men ou bezwen garanti ke san sa li efikas nan lavi ou, mes frères et sœurs. Ou dwe garanti ke san sa li efikas pou ou. E konnen, Jezi Kris nou an n ap sèvi a, Bondye fidèl nou an, nou renmen anpil la, li vivan au siècle des siècles. E la parole de Dieu di nou, nou dwe ale preche atravè le monde, anseye yo, pou yo obsève tout sa ke nou, mwen preskri nou. Et voici, et je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Alléluia. Je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. La victoire que nous avons, c'est dans le sang de Jésus. La victoire que nous avons, c'est dans le sang de Jésus. Garanti nou, se dans la résurrection de notre Sauveur Jésus-Christ. Jésus-Christ, li byen e vivan, li pa nan tonb lan ankò. Alelouya. Jezi pa nan tonb lan ankò. Li resisite, li resisite, li vivan au siècle des siècles. Mes frères et sœurs, fè de sang de Jésus-Christ viktwa ou maten. Fè de la mort et la résurrection de Jésus-Christ viktwa ou. Nan tout sa w ap fè, rekonèt. Ou pa gen pou pè, paske Jezi Kris li di l avèk nou tou lè jou, jiska la fen di mond. Nous nous approchons vers la fin. Nous nous approchons vers la fin. Car les signes de la prophétie yo an èv. Men pa bliye, Jezi Kris te di nou se pa ankò la fen. Se kòmansman. Donk pa bliye, menm lè w wè sa k ap pase la kounye a yo, li toujou avèk nou paske li toujou kenbe pwomès li. Amèn. Li toujou gade pwomès li, se li ki di l avèk nou tou lè jou jiska la fen di mond. Menm lè w wè n ap apwoche vè lafen, Jezi Kris p ap abandone nou. Que le Seigneur vous bénisse ce matin. Qu'il vous garde, qu'il vous sauve, qu'il vous dirige, qu'il vous conduise, qu'il vous tient au pied de la croix pou w pa ebranle devan sitiyasyon difisil w ap fè fas yo. Nou pral chante pou ou ti kè chan sa a. E se yon siy de rekonesans a byenfè Bondye yo. Mwen pral chante l. M pa kwè ke tout asanble a konnen l avèk mwen, men m santi pawòl yo fò pou m chante yo pou ou sou kè mwen. Jésus-Christ, est Seigneur. Il est sorti du tombeau, il est vivant. Tout genou fléchira, toute langue confessera que Jésus est Seigneur. moment où nous allons terminer avec le culte d'aujourd'hui. Et c'était un culte très spécial. Et nou t ap ofri avèk notre Dieu. Nou remèsye le Seigneur pou selil sa e tout selil legliz EBCH yo ki toujou reyini pou adore le Seigneur. E nou p ap janm sispann remèsye le Seigneur pou benediksyon ke li akòde avèk legliz la par le biais de famille ou foyer Edner Moline e ki toujou avèk nou, e se kameramann legliz la, se responsab teknik legliz la, yo toujou avèk nou e pou pèmèt aske tout legliz la ka benefisye e ou menm tou k ap swiv avèk nou de prè ou de lwen, ou kapab benefisye e sèvis sa yo. Nou bay Bondye glwa pou yo e n ap mande Bondye kapab e jete benediksyon l sou yo an abondans. E nou genyen fanmi Jorab osi ki toujou avèk nou, ki konstitiye selil sa. Nou genyen e manmi, se yon vwazin ki toujou avèk nou. E li asiste sèvis avèk nou tou. E ma famille ki toujou e angaje pou pa kite sou silans pase ce jour pour rendre gloire à Dieu. E nou bay Bondye glwa pou sa e nou remèsye le Seyè dèske li toujou fidèl avèk nou. Nou pral chante lapawòl e kantik ke nou jwenn nan nimewo 82 fransè, Chant d'espérance. E nou pral chante avèk vi pawòl kantik sa yo. Je ne sais pourquoi dans sa grâce, Jésus m'a tant aimé. E tousuit aprè, e se sè Edner Moline ki prale priye e frè Jorab ape pwononse pou nou les mots de bénédiction pou ke nou kapab tèmine avèk sèvis nou maten an. Rete beni kote w ye a e pandan ke nou pral chante dènye pawòl kantik sa yo, nou espere ke Bondye ap kontinye jete gras li sou ou e afime fwa w plis pou w konnen ke ou pa bezwen pè Bondye n ap sèvi a, Jezi Kris Sovè nou an, li vivan, li pa nan tonbo a ankò. Maintenant, je vais céder le micro avec ma femme et c'est lui qui va nous introduire dans cette chanson. Amen. Bondye beni nou une fois de plus. Amen. N ap kontinye chante, comme vient de dire Pasteur Anel Haïti, dans le numéro 82, Chant d'espérance. Je ne sais pas pourquoi, dans sa grâce, Jésus m'a tant aimé. pral priye pou nou kapab tèmine si bèl moman sa. Chè Sovè, Papa nou ki anwo nan syèl yo, nou di w mèsi, nou beni non w, nou egzalte non w. Nou santi nou gen yon jwa k ap debòde nan kè nou paske Senyè ou pa nan tonbo a ankò, ou resisite. Ou adwat Papa nou, w ap plede kòz nou. Papa nou di w mèsi. Nou di w mèsi Seyè Dye paske ou te pase tout move moman sa yo pou nou. Seyè Dye, engra ke nou ta ye si nou pa ta rekonesan anvè w. Senyè, maten an, nou santi nou kontan, Seyè Dye, pou nou te kapab pase moman sa ansanm, pou nou te vin, ebyen, selebre jwa nou, paske Senyè, ou vivan, ou resisite. Mèsi pou tout bagay ki pase an byen, Senyè Dye, pou tout sa ou te pèmèt nou fè nan non w, yo reyisi nan non w. Nou di w mèsi, Seyè Dye, poutèt sa. Moman an rive pou nou ale lakay nou, Senyè Dye. Pami nou, nou pral travèse lari. N ap mande w tanpri, Senyè Dye, akonpanye nou. E ke fanmi Dayiti ki va rete lakay li, ou va beni, ou va beni yo, Senyè Dye, an abondans. Senyè, e gen moun k ap gade, ebyen, minit sa a, n ap mande w tanpri, ou va beni yo, Senyè Dye, avèk yo. Beni semèn nan pou yo, rete avèk nou, Senyè Dye. Pa kite nou sèl, pa abandone nou, Senyè. Beni jounen an pou nou, rès jounen an li nan men w, Senyè Dye, n ap mande w tanpri, ke jounen sa a, li beni, li egzalte nan non w, Senyè. Rete avèk nou, nou tann priye w o non de Jezi. Amèn. Nou prale pwononse les mots de bénédiction. Mwen mande w dispoze kè w pou resevwa benediksyon Seyè Mèt la. Car il est réservé aux hommes de mourir une seule fois, après quoi vient le jugement. Menm jan peche an te antre nan mond lan pa yon sèl grenn moun, menm jan tou benediksyon an, sali an, delivrans lan, li antre lakay ou maten an, ebyen dans le nom de Jésus, se pou delivrans sa, se pou lapè Bondye bay la, se pou lavi Bondye bay la, Zoe a, se pou l rete anndan mezon w, se pou l antre nan kè w nan lè sa, nan lespri w. Nan nanm ou, e se pou li rete, se pou li rete anndan w, jiskaske Seyè a li va fè aparisyon li. O non de Jezi, nou deklare les mots de bénédiction. O non de Jezi. Amèn. Amèn. Ke Bondye fidèl la beni nou. Nou te kontan pou nou te genyen avèk ou moman sa a. E nou salye ou dans le nom de Jésus. N ap salye tout zanmi, frè ak sè k ap swiv nou, e frè Vanil ki nan yon Antiy fransè yo. E nou salye ma grande sœur Asena d'Haïti, mon frère Aléon d'Haïti, e pastè Launè d'Haïti osi ki ap swiv, toujou swiv avèk nou live sa yo. E nou vle salye osi ma grande sœur Juzette d'Haïti e ki toujou se yon fanatik vrèman de live yo de legliz EBCH byen ke a distans ki toujou ap swiv avèk nou. E nou salye nou e nou salye ke Bondye beni nou n ap di nou se moman pou nou e kriye viktwa se pa moman pou nou bese lè bwa ni pè ni krent paske Bondye n ap sèvi a sovè nou an Li vivan. Rete beni, ke semèn nan beni pou nou. Tchao.